Pou ki gras la ye? Se pou moun ki peche. Konprann? Gras la se pou moun ki peche. Sa vle di, si w di ou anba gras, sè ke ou konnen w peche. Men peche ou peche a, de ki w peche a? Se la se lwa ki fè w konnen. Men yo di sa, Bondye mechan. Si se Moyiz ki te bay lwa a, Bondye mechan. Si pèp an te di vizyon an pa te konnen touye se peche li ye, Bondye detwi yo pou sa. Yo inosan, yo t ap fè bagay ki bon, yo pa konnen se peche li ye. E si Bondye pa ta seye lèzòm sou latè ke touye moun se peche li ye. Se jis sou Moyiz Bondye vin fè moun konnen ke touye moun, vòlè afè moun se peche li ye. Pèp an te di li jan pa t peche non. Se pa sa li ye? Yo pa t peche, paske yo pa te konnen. Yo pa t konnen, wi. Bondye di yo sa, men Moyiz ki ekri yo, se nou konnen, se Moyiz ki ekri yo, se lè sa a nou konnen ke yo egziste. Si yo pa te ekri, si yo pa te ekri menm jan Adan te fè pa te ekri anyen, pa gen moun ki t ap konnen si gon Bondye ki egziste. Ebyen, nou wè nan pati mèkredi a, ki vin rejwenn a kesyon frè Keroumen te poze a tou, ki di la souffrance des observateurs de la loi. Sa vle di, pandan ke yo prezante nou gen yon bèl gran avantaj pou moun k ap obsève lalwa Bondye a, men pandan gen yon gran avantaj la tou, gen soufrans la tou. Se la w ap jwenn tè glise a, se la w ap jwenn pikan anba pye w, se la w ap jwenn anpil difikilte. E nou wè yo eksplike nou de pèsonaj nan pati sa, akoz de prensip biblik ke yo t ap swiv la, nou wè kisa yo te sibi kòm konsekans. Yo pran egzanp de Jan Batis. Jan Batis ke yo te mete, Ewòd te mete nan prizon. Pandan li te mete Ewòd nan prizon, Ewòd te met Jan Batis nan prizon. Pandan Ewòd met Jan Batis nan prizon, pou ki rezon Ewòd te met Jan Batis nan prizon? Paske li te di pa posib pou w pran madanm frè w. Men kisa Jan Batis te di? Se yon verite li bay. Èske Labib pa konsa? Labib kont sa. Ebyen, kisa k pase? Poutèt sa, Ewòd mete Jan Batis nan prizon. Ebyen, men malgre Ewòd mete Jan Batis nan prizon, Jan Batis te wè nan Ewòd kòm yon moun ki se yon sèvitè Bondye. E Ewòd te wè nan Jan Batis kòm yon moun ki se yon sèvitè Bondye. Ou konprann? Li te gen krentif pou Jan Batis. Ebyen, li te gen krentif pou Jan Batis. Pandan li te gen krentif pou Jan Batis la, nou wè kote Ewòd t ap fete anivèsè l, ebyen, li di, e pandan pitit fi li a t ap danse, li di pitit fi li, sa sitèlman fè l plezi, li di pitit fi la, li te mèt te mande l nenpòt bagay, li prèt pou l fè l pou li, kèlkeswa li te mande mwatye nan wayòm nan, l ap bay li. Ebyen, kisa konplo de manman, poutèt ke mal la se sou do manman li te tonbe. Ebyen, kisa manman bay jèn fi a kòm konsèy? Di, ba w tèt Jan Batis nan yon plato. Sa se Satan k ap aji. Se Satan fè misye di pawòl la pou l pyeje l. Ou konprann? Li te wè misye krent sèvitè Bondye a. Li tou planifye nan tèt fanm nan, li planifye nan tèt wa a. Misye kite bagay la konsa konsa pou li tonbe nan pyèj la. Èske Jan Batis pa t yon vrè sèvitè Bondye? Se Jan Batis menm ki te prepare chemen an pou Kris. Men kòman Jan Batis mouri? Sa vle di mwen menm ansanm avè w ki se sèvitè Bondye, nou sijèt a nenpòt mò, nou sijèt a nenpòt pwoblèm. Men nan mitan pwoblèm yo, nou pa sèl, Bondye ansanm avèk nou. M ap sonje gen yon kote m te wè nan Bib la ki di konsa, si mwen menm ansanm avè w n ap soufri an tèm de kretyen pou lakoz de Dye, konsidere sa kòm yon byen. Ebyen, soufrans patou. Mwen menm ansanm avè w, lè n ap soufri pou lakoz de Dye, kòman nou pral konsidere sa kòm yon byen? Kòman m avè w nou kapab konsidere sa kòm yon byen, sa depan de relasyon mwen menm ansanm avè w nou te gen ansanm avèk Bondye. Pou ki rezon? Paske nou wè apot Pòl, yo bay nou egzanp de apot Pòl, nou wè apot Pòl, nou wè malgre li te konnen tout, li t ap viv tout evènman yo, nou wè li menm li pa t deside fè ann aryè, li te deside fè avan. E nou wè anpil nan sèvitè Bondye yo ki te pase, yo te wè kòman lòt yo te pase, men yo pa krent, yo konnen si yo pèdi vye vi sa ke yo genyen la, yo konnen yo gen yon garanti vi etènèl ki sere pou yo pou lakoz de Dye. Sa vle di mwen menm ansanm avè w, sou wout la n ap jwenn anpil difikilte se vre, men gen yon sèl moun ki egzanp nou, li rele Jezi. Nan pati Jezi a, e jedi a, li rele Jezi. Ebyen, si mwen menm ansanm avè w nou swiv egzanp Jezi, Jezi antanke Dye, li te soufri pou mwen avè w nou te kapab gen aksè garanti sove sa. Kisa mwen menm ansanm avè w nou prè. soufrans yo vini, n ap pran egzanp menm jan ansanm avèk lòt moun ki te pase yo, pou nou kapab pwospere ak Bondye, oubyen tou, n ap fè ann aryè pou nou kapab pèdi ansanm avèk lòt moun ki t ap dezobeyi Bondye. Sa vle di, mwen menm ansanm avè w, kèlkeswa difikilte ki gen nan vi a, se sa k fè Bib la, li ekri tout bagay. Kit yon sèvitè Bondye te fè bagay ki mal, yo ekri pou mwen avè w, pou sa sèvi egzanp pou mwen ansanm avè w. Kit li te fè yon bagay ki byen, yo ekri pou mwen ansanm avè w. Sa vle di, si toutfwa, Labib t ap anrejistre sèlman bagay ki byen, lè mwen avè w nou peche, nou pa t ap gen aksè pou nou al devan Bondye. Men, poutèt ke Labib konnen Bondye ke n ap sèvi a, il est le Dieu miséricordieux, se sa k fè li ekri ni bon bagay, ni move bagay ke sèvitè yo te fè pou mwen menm ansanm avè w. Lè nou peche, n ap fè kondane, nou pral di Bondye gen pitye pou nou. Men pandan n ap di Bondye gen pitye pou nou an tou, nou dwe deside pou nou mande Bondye nati pecherès ke nou gen nan nou ki fè n ap viv nan fason sa, pou li bay nou viktwa sou nati sa, e konsa nou kapab pwospere pou Bondye. Alò, m pa konnen si gen yon dènye kesyon. E kòm nou dwe kite leson an, m pa konn si gen yon dènye kesyon oubyen yon dènye sijesyon ki t ap di, se pa mwen menm ki kanpe ansanm avèk pati sa. Donk, piske pa gen kesyon, pa gen sijesyon, nou t ap etidye leson 3 ki te gen pou tit Lalwa kòm anseyan oubyen pwofesè. E nou te jwenn vèsè sa memorize a, mwen dwe renmen Bondye avèk tout kè mwen, ak tout nanm mwen, ak tout fòs mwen. E si nou renmen Bondye ak tout nanm nou, ak tout fòs nou, ebyen se si ke mwen ansanm avè w n ap pwospere, e se si ke mwen ansanm avè w n ap viv, e an retou nou gen garanti lavi etènèl k ap tann.